Yon nèg ki pa gen fanm Leyogàn nan vi w, ou wè ou manke anpil. Yon nèg ki pa genyen fanm sa nan vi w, ou manke. Bon, gade yon bèl ti pla madanm an prepare pou mwen la. Gade, ze, diri blan, epi sòs pwa nwa. Enhen, ou pa wè? Men li. On nèg ki pa gen fanm Leyogàn nan men w, ou pa konn, ou pap janm gen fanm, ou pap janm manje bon manje nan vi w. Epi diri a tou, sa w fò nou tcheke diri a tou wi. Men li. Nou wè l? Waw, banm montre nou. Wè l? Wè l? M retire sa. Depi w pa gen fanm Leyogàn nan men w, ou poko janm gen fanm. Paske bon manje sa, se sèl fanm Leyogàn ki ba w li. Bon bagay. Madanm mwen gen 10 dwètèy. Bon bagay. Bon ti manje. Nouvo manje, nouvo chèf nan fanmiy lan. Gen pi, m ap fè règ pitit ak madanm mwen.